Yo, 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 yo! Sa k gen la baz? Gad on kaka, apa w bwè pou kò w pa rele m. Ya m oblije bwè pou kò m, pase lè yo gen kòb nan men yo, yo pa konnen w. Se kou yo pa gen kòb yo konnen w. So, mwen m oblije ap bwè pou kò m bò lanmè a la. Ah monchè, w wè sa w ban m repwòch kote m pa wè kòb sa menn. Ou konnen bagay maladi sa, bagay la rèd menn. Hein? Ban m on bagay m bwè non menn, ou kite djòl mwen sèk la baz. Ah, izo pou m la, m ap oblije ba w katon byè, m pa gen pwoblèm. Men. Oh oh, apa l pouse l nan men nou, konprann avèk yon imilyasyon. Ah monchè, si yo wè malere, lè yo rele w malere nan lavi, si w pa reponn, monchè, depi yo rele w chen, ou pa reponn ou menm, ou poko janm konn a kiyès y ap pale, se avè w y ap pale malere. Gad yon kaka mesye. Yo man! Oh! Apa w gentan sou? Ou k entèlijan oubyen mwen k entèlijan? Gad misye! Ou menm ki entèlijan w pap depanse w gentan sou. Evre? Sa vle di m sou? Ou pap depanse w gentan sou. Ou jwenn tafya pou piyay. Sa l ye wi. Bon yo, ti baz, ban m ba w yon blag non. Ou konnen, ti granmoun blanch mwen an m genyen an, ou konnen avanyè l vin la a. Lè w wè w gen fanm blanch, ti granmoun blanch sa yo nan men w, se yon bwat pwoblèm yo ye wi ti baz. Humm sa k fè sa menm? Nan moman ke w wè lè w genyen ti poul kreyòl ou yo, ou ka deplimen yon branch pa branch, yon plim pa plim pou w ap mete gwo love sou yo, se lè sa pou vye granmoun sa yo vin la a, pou y ap vini, vin ba w bèl love, pou y ap vin jwe teyat ansanm avè w, pou y ap vin pase men nan kou, pou y ap vin karese w, anfen, y ap vin deblozay ou konn. Baz ban m bon pawòl non menn. Kisa w konnen k pase de granmoun yo baz? Premye bagay la ras, m pa kache di w sa baz. Lè w ap dòmi a yon granmoun, ou pa ka dòmi souf nan souf a granmoun nan non. Motè granmoun sa ap tou rajeni, vizaj li menm tou rajeni. Ou menm ou vin vyeyi. Vyeyi wi. Sa w di m la? Yon dezyèm bagay ankò m pa kache di w sa. Krache nan bouch yo rèk.